Bon, sa gen, nou live wi la, nou live wi. Oh, gade moun ki tap monte, gad moun, gad moun. Hey, gade gen moun ki dèyè m vre. Byenvini Dembala Ezili, byenvini, byenvini. Ale, tapote, tapote. Gon moun ki di m ki objektif live la. Ah, m pa konnen non. M pa tap fè anyen, m vin fè koze an Ayiti. M vin fè yon poze m la. M pa konnen ki objektif live la non, pale tenten. Gon moun ki di m konsa, Bondye live, al fè match avè l. Ah, èske w ap sipòte m? Al fè match avè l, èske w ap sipòte m? Ah, nou pa ap sipòte m, e sousou nou ye. Imajine nou, gen youn nan nou la ki anba live lan, ki fin fè maji pou biznis ou mache byen. Yo, lè nèg se de twa katouch bò biznis lan, ou kouri rele Jezi. Pandansetan, e mwen ki fè biznis ou ap mache, e sousou n ye. Al jwe avè l la, nou p ap sipòte m, e sousou n ye. Jessica di m konsa ke Jezi pi, Bondye pi fò. Bondye pi fò, pa vre? Ah, enben ok. Enben e Bondye ki te mare nèg sa, dyaspora sa ou gen ou mare a. E Bondye ki te mare l pou ou? M ap jere w, m ap demare l. Ah, Bondye pi fò. Memwa kout, memwa kout. Nou gen Karine, Karine ki di m konsa, li t al mare yon nèg, bagay la pa mache. Ou menm Karine, e renmen zen w wi ki mete w la. Renmen zen w. Ou fin fè yon maji pou yon nèg, epi yo di l w ap kite kay ougan pa gad dèyè. Yo di w pa gad dèyè. Ou tek tande de moun ap joure, ou voye je w gad dèyè. E zen w ki mete w, renmen zen w ki mete w la. Ayisyen w ye, e pa fòt ou.